Bonjou, bonswa tout moun. Pafwa nou konn asiste dè evenman ki prèske parèt enposib pou kwè si l pa ta rive filme pa kamera. Nan monn n ap viv la, pa bliye ke kamera tout kote. Nou pral fè w dekouvri plizyè moman enkwayab ki filme pa kamera. Nimewo 1. Yon safari an Afrik di Sid, lyon sa fè yon jès trè etonan. Pandan ke moun yo ap filme l, li ouvè pòt machin nan ak bouch li. Tout moun nan machin yo te pè, yo pa t janm panse si yon lyon te ka fè yon bagay konsa. Nimewo 2. Misye pran yon echèl, li leve l byen wo nan yon wotè de 5 mèt. Epi li kite l nan bouch li, li met 2 men l akote. Piblik la te vrèman etone pou jan de bagay sa misye fè a. Nimewo 3. Jeneralman koulèv yo pa atake san rezon, men chofè moto sa rive atake pa yon koulèv ki sòti nan forè a. Malerezman, li epanye l san li pa tonbe. Nimewo 4. Plizyè moun ki nan peyi a pa gen chans. Stasyon de sèvis sa pa yon wout. Gad kijan yon kawotchou ki sòti nan machin ap woule tou de wonn san li pa frape pyès moun. Nimewo 5, Balanswa efrayant. Balanswa efrayant sa twouve li nan peyi Nouvèl Zeland. Yon fwa ke w ap balanse l, li ka rive nan yon wotè de 70 mèt e vitès li se 120 kilomèt pa è. Basin sa se yon balansin ki trè riske. Malgre sa, moun yo pran plezi ladan l. Nimewo 6. Nan videyo sa nou wè se yon dife k ap brile anndan yon pye bwa. Sa parèt vrèman biza. Lòt anyen pa boule se sèl anndan bwa a k ap boule. Teyori ki pi plozib la fè konnen dife a deklannche pa yon foud. Nimewo 7. Ou mete dlo nan yon frijidè l ap vin fè glas. Gad kijan pandan misye ap vide dlo a li tou ap fè glas. Sa vrèman enkwayab. Nimewo 8. Videyo sa filme pa yon GoPro. Pandan ke gen yon petisyon Red Bull, MC Gary fè yon backflip sou yon kreyon ak yon wotè de 22 mèt. Eksplwa sa fè l te jwenn yon gwo bout tonton meday. Nimewo 9. Chat yo pa gen klavikil solid. Sa pèmèt yo pase nan nenpòt ti espas ki piti. Chat sa rive sòti nan yon ti espas ki anba pòt la. Franchman, yo t ap di w sa w pa t ap kwè. Kisa nou konnen de yon rada woutye? Ebyen, rada woutye sa pran yon foto tout machin ki depase yon limit vitès egzije. E mèt machin sa yo ap resevwa yon amann pa kont jimèl li pou eksè de vitès. Kondiktè sa gen anpil chans paske wazo a bare plak la pandan ke l t ap filme. Nimewo 12, Livrezon a domisil. Katon sa jan ke w ap gade yo a yo miltipliye, se nan yon izin yo ye. Gad valè bèl bagay jèn yo arive fè ak katon sa yo. Nimewo 13. Ki moun ki pa janm gen chans genyen nan lotri? Anplwaye magazen sa bliye tikè lotri li a sou yon kontwa. Men demen l al rekipere l nan men kesye a. E se yon sipriz, li fè 113 milyon dola. Nimewo 14. Skiè sa sòti pou l fè youn nan pi gwo defi nan mond lan. Li moute nan yon somè kolin rèd ki nan Alaska gras a yon elikoptè, epi pou l redesann ankò. Erezman li te arive fè sa san li pa blese. Nimewo 15. Pandan ke gen yon match foutbòl feminen o Brezil, yon perikè sot kote l sòti li ateri sou tèt yon jwez. Li rete jiska 2 minit, kòmsi se yon fanatik. Nimewo 16, Badminton. Badminton se yon spò ki pi eksitan nan planèt la. Gade match sa antre 2 ekip sa yo, w ap konprann se yon moman ki vrèman eksitan. Nimewo 17, Fanatik Lakers sa fè 100 000 dola gras a yon panye. Ann swiv pou n wè. Nimewo 18, Gòl sa yo konsidere l kòm yon gòl ki pi mistè nan mond lan. Gadyen sa degaje balon an trè lwen epi li vini dirèkteman nan filè a. Sa konn fèt pafwa se lè van an vante twò fò. E la nou rive nan fen videyo a, m ap di w mèsi a ou menm ki gade videyo a jiska lafen. Si w renmen videyo a ba l yon like e abòne peze klòch la pou w pa rate youn nan okenn fiti videyo nou yo. Yon gran mèsi a ou menm.